se yon bèl pwojè e m pral di w ke mwen m pa t ret isi, donk sa vle di m pa t vrèman entegre nan, se sa fè petèt 8 mwa ke m anmenaje Ayiti. Epi se sa, lè Belo rele m, se kòmsi se te kòmsi se te yon, ofèt, se te yon fyète pou mwen paske se premye fwa m vrèman patisipe nan yon kolaborasyon avèk tout atis ayisyen yo. Paske an jeneral, m ta di w se Monreyal ke m rete, epi m pa t janm vrèman, sa pa t janm te rive m vrèman pou m te rankontre tout atis yo. Donk, an menm tan, m reyalize ke se yon fanmi ke gwoup atis sa yo ye. Donk, sa vle di lè li envite mwen, m panse vrèman se te yon pwojè pèsonèlman avèk Belo o debi, epi apre sa m reyalize ke yo vrèman antann yo byen ansanm, ou konprann, epi se yon bagay ke tout moun ka apresye, epi mwen menm pèsonèlman, se, m kwè se, m trè kontan ke m vin fè pati de gwoup sa. Drapo m nan pa enkyete w menm si w ta wè dèfwa. Jan m di w la, ou wè di l ou di men anpil chay pa lou fèt. Donk si w reyalize sa se egzanp la, sa se egzanp konkrè a. Donk sa vle di lefèt ke gen tout atis sa yo epi ke yo tann yo byen, gon espri, gon dinamis, gon enèji antre yo. E m panse ke bagay sa li bay yon bèl pwojè. E lè w tande mizik la, mizik la sipèbman, sa vle di m ta di o nivo melodi, tout moun vrèman met nanm yo ansanm pou yo te ka fè pwojè sa reyalize. Donk m panse ke wi, a l'avenir se ke se pral yon bagay ki enteresan fè kolabo avèk atis ayisyen menm.